yo arete nèg arab la. So, jodi a yo arete misye, demen zeve, yo kapab, li kapab se ou menm tou. Paske kisa k genyen? Depi ke ou chwazi kanpe anfas pouvwa Ariel la, ebyen ou se yon moun ki sible, y ap fè tout sa k posib pou yo kapab met lapat sou ou. Tout nèg konnen nèg arab la, ki pozisyon l, e kisa l, ki mouvman l konn mennen ann Ayiti, kòman misye konn fè se de deklarasyon tèt chaje sou gouvènman an, y ap toujou fè yon mwayen pou yo met lapat sou misye. Gen anpil lòt nèg toujou, yo gen pou yo arete, yo gen pou met anba kòd. Paske Ariel Henry li menm li klè, li p ap sede pouvwa konsa konsa, paske li pran pretèks li di w pa gen sekirite nan peyi a, li pa ka òganize eleksyon konsa. So, ebyen Ariel Henry gen objektif pou l fè tout sa k posib, tout sa l konnen pou l toujou rete sou pouvwa a, pou l toujou pran kontwòl bagay yo. Se sa k fè, gen anpil lòt nèg, yo mèt kòmanse mawon, yo mèt kòmanse veye yo, paske Ariel Henry ap rive sou yo. Imajine w nèg BSAP yo, se yon kò ke Jovenel Moïse te kreye, se sa m tande. Imajine w nèg BSAP yo, wè kòman yo pase. Yo pase trè mal, yo pase trè lèd, epi yo menm antere nèg yo tankou se chen. Ou gen kouraj pou kanpe anfas Ariel Henry nan moman la, fòk ou gen bwa dè bannann ou. Fòk ou ka kanpe goumen, paske pouvwa Ariel Henry a se tout ti vis li ye, e pou e dan pou dan, Ariel Henry ap fè tout sa k posib pou l pa remèt pouvwa a. Antouka, se konsa bagay yo ye, jodi a yo pran Arab, demen yo pral pran pakèt lòt toujou. Se mèt kò ki veye kò.